Et voilà! Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a mwen monte sou YouTube kòm mwen toujou fè l. Depi m gen enfòmasyon pou m pataje avèk kominote an e kòkòt avèk koukoun yo tout antye. Paske mwen toujou di enfòmasyon se epe, lè w gen nou ka pran pi bon desizyon, se toujou avèk entansyon sa nou monte sou YouTube pou nou ka dekòtike enfòmasyon yo pou ou san patipri, san fòs kote, san voye monte. Nan videyo sa, nou pral pale de yon sòt de konpetisyon, se konsa m te gen dwa, se konsa mwen menm mwen te gen dwa analize l aprè nou fin li tout atik sa yo, nou toujou pran tan nan jounen an, li enfòmasyon an anglè, translate yo an kreyòl, monte sou YouTube pou nou ka dekòtike yo pou ou. Nou pral pale de, anpil moun konnen pwogram sa e anpil paran benefisye de pwogram sa e anpil paran konn jwenn ti kòb SNAP sa ke n ap rele SNAP lan, kòb sa nan yon card e yo konn fè paran yo anpil byen. Se poutèt sa nou jije nesesè nan videyo sa pou nou ka pòte kèlkeswa enfòmasyon ki genyen konsènan de SNAP. Nou gen pou n pale tou de SSA, paske nou pa ka pa bliye granmoun yo oubyen moun ki gen plis matirite yo. Alò, nan laj yo, nou pa ka bliye yo, paske anpil nan nou toujou di m, pafwa lè m wè nou nan lari, nou di, Flo, ou pa pote enfòmasyon konsènan de Social Security. Poukisa? So, jodi an, se de sa nou pral pale, paske nou twouve enfòmasyon sa yo enpòtan. Mwen ankouraje w, si w poko abòne avèk chanèl lan, abòne. Epi pa bliye kite yon kòmantè, di Flo, di nou nan ki state ou rete, dekwa lè nou jwenn enfòmasyon sa yo pou nou ka pote yo pou ou. Epi mwen ankouraje w aktive notifikasyon klòch lan, dekwa lè n afiche yon videyo pou w pa rate yo. Enfòmasyon sa yo ap vini nan Washington, yo chanje tout tan. Se poutèt sa nou ankouraje w abòne epi vizite nou chak jou, dekwa pou w ka wè nouvo videyo nou afiche. M ap tou ankouraje w tou, paske nou konnen m p ap pa pwomote edikasyon. Poukisa pou nou pa pran tan pou nou pwomote edikasyon? Nou bay nouvèl de tout, nou pale de tout bagay, poukisa pou nou pa ka pale de edikasyon ki bon pou timoun nou yo? Telefòn sa w ap gade sou ekran an, se 973 951 8817. Si w gen yon timoun, ok, ki pa li ase, oubyen ki ou konnen k ka li men ki pa vle li, nou gen yon pwogram ke nou fè sou Zoom kote ke timoun yo gen 2 liv pou yo li pa chak 2 mwa. Si w enterese rantre nan pwogram sa a, text nou sou WhatsApp oubyen kite yon audio tou kout di Flo, pitit mwen nan twazyèm grade, katriyèm grade, oubyen kèlkeswa grade li ye an. Nou pa pran timoun kindergarten, first ak second grade. Epi n ap ba w yon oryantasyon pou ka oryante w vè pwogram lan. N ap di w ki liv pou achte pou pitit ou, kilè klas la ap kòmanse, kilè l ap fini. E si nou gen yon klas ki kòmanse deja tou, n ap di w nou gentan kòmanse, nou p ap ka pran timoun ankò. Pye kout pran devan, paske pwogram lan ranpli vit e nou pa pran anpil timoun. Nou gen yon klas anglè pou adilt tou ke nou fè sou Zoom. Kontakte nou, n ap di w ki liv pou achte. Telefòn lan an woz sou ekran an ki se 973 951 8817. Silvouplè, kontakte nou sèlman, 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 sèlman si w bezwen yon klas. Se pa pou imigrasyon, se pa pou Social Security, se pa pou lòt bagay, men se pou si w bezwen yon klas. Nou bay klas tou pou moun ki ta bezwen vin yon LPN, yon RN, men syans lan pa tèlman kòdjòm lakay yo. Nou bay syans sa yo an kreyòl, tankou anatomi, fizyoloji, microbiology, pharmacology, posology, etc. Kontakte nou epi n ap ba w enfòmasyon sou klas sa yo. Epi alafen videyo a, n ap kite yon echantiyon pou w ka jwenn pwogram sa yo. Pou w ka wè pwogram sa yo. Ok. So nou konnen, anpil moun ki nan Social Security, sa n ap rele an anglè purchasing power yo kòmanse diminye. Sa vle di yo pa gen ase, an bon jan kreyòl la, yo pa gen ase lajan pou yo achte sa yo bezwen. Paske w konnen lè w ap viv, se pa manje sèlman, ou bezwen toiletries, ou gen yon seri de bagay ou bezwen nan twalèt ou, pat dantifris, bwòs dan, savon, deodoran. Alò gen granmoun ki pa itilize yon seri de pwodui feminin, men konsa tou lè y ap rantre nan laj, gen pwodui feminin ke yo te konn, ke yo pa t konn itilize, kounye a bezwen. So, an en mo, granmoun yo bezwen lajan pou yo viv. So la, gen yon lejislasyon ki fèk pase la pou moun ki pral genyen 62 zan yo avèk moun ki nan Social Security kounye a, ki pral gen 62 zan in 2023. Epi tou nou pral pale de SNAP yo, ki anpil moun ki gen timoun Ozetazini resevwa lajan SNAP sa nan yon ti kat. Ok, so sa k pase la? Nou konnen ke, tankou m te di talè an, moun pa gen ase lajan pou yo achte sa yo bezwen, an en mo. Sa vle di lavi chè, gaz, manje, tout kote w pase lavi chè. So yo te fè yon sòt de adjustment nan COLA, yo te raise COLA. COLA se cost of living, cost of living adjustment. Abreviyasyon sa li enpòtan paske anpil fwa si w ap li nan New York Times, Washington Post, oubyen kèlkeswa kote w pran nouvèl ou, lè w wè abreviyasyon sa ki se COLA, COLA, tankou kola nou konn bwè an, pou ka konnen egzakteman de kisa y ap pale, y ap pale. Se yon fason pou yo ajiste oubyen pou yo ka monte kòb yo konn bay moun nan sosyal lè lavi chè. Sa vle di si inflation monte wo, COLA li menm li pa ka menm pri an. So yo monte COLA a avèk 5.9 pousan. E tandike inflation, gouvènman an te ripòte ke inflation a 9.1. Tande byen wi. COLA yo monte l a 5.9 pousan, epi inflation lan a 9.1. Sa vle di ke bagay yo pa gen yon sòt de homeostasis nan Social Security, pa gen yon sòt de balans, e anpil moun, anpil moun, espesyalman ti granmoun ki resevwa sosyal yo, pa kontan avèk sa, paske jan yo raise COLA a, li pa nan menm nivo avèk inflation lan. So kounye a la, anpil moun ki resevwa SNAP tou pa tèlman kontan. Poukisa? Paske la yo fè konnen ke gen yon seri de pwogram ki pral soufri si yo monte COLA. Èske nou konprann pwogram tankou Medicare avèk EBT, ki mwen m panse se tankou w ap, si w dwe Paul, w al prete nan men Peter pou ka peye Paul, oubyen si w dwe Peter, w al prete nan men Paul pou ka peye Peter. Ki pa fè okenn sans ditou. N ap swiv, n ap swiv, paske le pli souvan lè moun yo fache, lè anpil atik kòmanse ap ekri sou yo, lè moun fè videyo, gouvènman li tande, ok, yo gen moun ki etidye medya pou yo ka wè ide yo voye yo, èske konbyen moun ki fache avèk yo, konbyen moun ki kòmante, konbyen moun ki montre mekontant yo, konbyen moun ki ekri senatè yo tou, trè enpòtan m toujou di, fò nou konnen kiyès ki House Council person nan city kote nou rete, nan city kote nou rete a. Fò nou konnen kiyès ki senatè nou nan state kote nou rete a. Fò nou konnen governor yo, pou nou ka fè timoun nou yo gen ki nan kolèj, ki nan high school, ki pale bon anglè pou yo ka ekri lèt. Paske lèt sa yo, yo fè anpil bagay, se nou menm ki mete moun sa yo nan pouvwa. Lè yo ap nan detwi yon seri de pwogram ki ede paran, nou menm fò nou ka leve vwa nou, fò nou ka fè videyo konsa, fò nou ka ekri senatè yo, fò nou ka atik nan New York Times yo, lè yo ekri yo enpòtan pou nou. So se sa k fè nou pran tan pou nou fè videyo sa yo pou nou ka enfòme w. Antouka, n ap swiv sa k ap pase, sa k ap vini nan House lan, nan Sena, ki lwa, ki lejislasyon ki pase oubyen ki pral pase oubyen ke yo entwodui, ki bill yo entwodui ki gen rapò avèk lajan nan pòch ou. Depi Bondye ba nou fòs, kouraj, sante, n ap vini pou nou ka ba w enfòmasyon. M ap ankouraje w klike anba videyo sa nan bwat deskripsyon an, w ap wè tout videyo nou fè kote nou òganize yo pa playlist. Al gade videyo nou fè kijan w ka ranje kredi w, sa w bezwen konnen pou avan w achte yon kay, kijan, kisa k rele joint venture, kijan w ka envesti nan mache dechanj ameriken an, malgre kounye a bagay yo pa tèlman mal, pa tèlman bon. Al gade videyo nou fè sou manje sante yo, eksplore chanèl lan, epi pa bliye bay videyo sa yon pous anlè, abòne, kite yon kòmantè, sone klòch la, ankouraje yon zanmi, yon lòt kòkòt pou abòne, epi finalman pataje tout videyo nou yo alawonnbadè sou tout rezo sosyal yo. Mèsi. Kay sa se pa ou k antre soti lè w vle, men nou pi renmen lè w rantre ke lè w soti. Mèsi, rete branche, nou gen pou nou wè ankò nan yon lòt videyo. Abrevyasyon sa yo, yo enpòtan paske yo eksplike oubyen bay direksyon kijan yon seri de medikaman pasyan kijan n sipoze pran n. Lè nou pale kijan, n ap pale de sa n ap rele an anglè frequency. Ok, depi w tande de abrevyasyon sa yo, abrevyasyon sa yo ede enfimyè yo kominike avèk doktè an, li trè enpòtan pou nou konnen yo, paske yo ba nou plis enfòmasyon sou, pa egzanp, medikaman, kijan n sipoze pran, se pa medikaman sèlman tou, menm blood, on seri de tès ke, on seri de lab enfimyè a sipoze pran, ki jan enfimyè a sipoze pran lab sa yo oubyen pran san moun lan pou yo egzamine yo, ki jan, lè nou di ki jan n ap pale, yo gon seri de abrevyasyon ke doktè yo itilize ki pral bay enfimyè an plis direksyon ki lè li sipoze pran san pasyan sa. Èske se chak 6 èdtan? Èske se chak 4 èdtan? E tout an langaj sa yo, yo gen abrevyasyon. E antanke yon enfimyè, li enpòtan, ekstrèmeman enpòtan pou konnen abrevyasyon yo paske yo anpil. Abrevyasyon sa yo pale de lè tou. N ap pale de time, yo ba nou order tou. Ok, yo ba nou frequency, sa vle di èske nou sipoze bay remèd lan souvan, daily, ki vle di chak jou, chak è de tan. Nou pral ba w tout abrevyasyon yo. Klas sa a, mwen reyèlman kontan pou m pote l ba nou paske syans se lavi e nou pa ka viv san li e mwen pa ka tann pou nou ba w tout enfòmasyon yo an detay nan bon ti mamit. Ajoute plis detay de diferan topik ke nou pral diskite nan leson sa a e lòt leson k ap vini, nou gen pou n pale plis de GABA receptors yo, ok? M ta swete m di GABA, se GABA, m gen yon tendency pafwa pou m di gamma, men se GABA, ok? Si nou ta wè mwen ekri li, se GABA, ok? Nou gen pou n pale plis de GABA receptors yo, paske anpil nan remèd sa yo ke nou pral aprann jodi an e lòt remèd ki gen tou pou vini toujou, yo gen efè sou GABA receptors yo pou yo ka pote gerizon e solisyon bay maladi yo. M pa konn si m te ajoute o kòmansman videyo a, nou gen pou n pale tou de dozaj, kalkilasyon dozaj yo, nou gen pou n aprann non jenerik medikaman yo, eksetera. So, mwen swete ou pare e ou pral pran nòt e ou gen plim fet ou, kaye w, kreyon, tout bagay pare e pou ka sezi tout sa n ap di e m ankouraje w tou pou fè rechèch. Rechèch pèsonèl yo enpòtan, mwen toujou ankouraje yo, paske se yo menm ki pral ede w sezi epi aplike sa w aprann nan klas sa e lòt klas yo. Tout medikaman nou pral aprann jodi an, mwen vle fè ou konnen ke medikaman sa yo, yo afekte sistèm nève an, ok, the nervous system. Se lokasyon sa yo afekte. Trè enpòtan pou konnen sa. Nan lòt leson k ap vini, ou pral wè yo afekte diferan lokasyon nan kò ou. Men leson jodi an, tout medikaman nou pral pale sou yo an, yo afekte sistèm nève yo. De medikaman nou pral konsantre sou yo, te m zoom pou ka wè pi byen. Medikaman sa yo nou chwazi yo paske pou plizyè rezon, ok? Ou bezwen konnen yo e n ap pale de yo. Premye medikaman nou pral pale de yo, se yon gwoup medikaman ke n ap rele benzodiazepine, ok? Now, mwen bezwen pou pote atansyon avèk mo benz lan, pou yon rezon byen detèmine. Medikaman sa a, se yon medikaman ki reyèlman fè gwo efè sou kò pasyan, ok? Anba medikaman sa a, ou genyen, te m zoom pou ka wè, ou genyen Xanax, ok? Sa a, se nou mete medikaman pou ka wè li, e lè w wè li, w ap konnen egzakteman kisa li ye. Ok? Ou genyen Xanax oubyen alprazolam, diazepam, lorazepam, ou pral wè tout medikaman sa yo, non yo fini pa pam, pam oubyen lam. Asosye benz, nou konnen benz se yon machin ki gen yon motè ki fò, ok, epi mo pam lan, se yon non fanm an anglè, ok. So, asosye benz lan, ki se yon medikaman ki yon ti jan fò, avèk, se tankou gen anpil fanm ki chita nan yon benz epi y ap kondwi machin a tout vitès, y ap jwi lavi yo, lavi an woz devan yo. Danje, asosye l avèk sa, ok. Gen yon rezon ki fè nou fè w sonje medikaman yo konsa avèk non yo, ok. Paske medikaman yo anpil, se detanzantan pou w jwenn yon fason pou asosye l avèk yon non, avèk yon bagay, avèk yon objè, yon metafò oubyen yon powèm, kèlkeswa jan w ka sonje l lan pou w sonje li paske medikaman yo anpil. Ok. So, medikaman sa yo mwen sot site la a, pou kisa yo bon? Kisa yo trete? Sonje benz lan wi, paske talè m pral moutre w yonn ki pa benz, ki pral bis, epi se sa k fè nou fè asosyasyon avèk li. Medikaman sa yo, kisa yo trete? Yo trete anxiety, n ap ba w non yo an anglè, paske se an anglè w pral pran tès lan, malgre leson ap fèt an kreyòl. Poukisa yo use? Ok, use lan se pou anxiety, seizure, muscle spasm, pou moun ki gen pwoblèm alkòl, pa ka dòmi, eksetera. Ok? Kijan yo ede nou, kijan yo ede nou soulaje? Ok? Medikaman sa yo, yo aji sou GABA receptors ki nan sèvo nou, se pou yo ka pote solisyon avèk yon seri de maladi ke nou genyen. Pou yo ka ba nou kontwòl sou kò nou, paske nou konnen ki maladi remèd sa a trete, se anxiety. Anxiety an se lè moun lan toujou sou strès, li, pa egzanp, mwen menm m gen anpil anxiety, ok, m pa renmen pale nan piblik, moun ki gen anxiety tou, pafwa yo pale vit, nou konnen m pale vit. So, tout sa se stress, so anxiety, ok. Nan videyo sa, n ap pale yon ti kras de GABA receptors yo. Nou gen pou n fè yon videyo espesifikman pou ka ba ou plis detay de GABA receptors yo. Men an jeneral, GABA receptors yo, yo jwe yon wòl sou sa n ap rele neuronal hyperactivity ki asosye avèk perè, anksyete, oubyen an anglè fear avèk anxiety. So, remèd sa yo, yo la pou yo kontwole jan de maladi sa yo oubyen sentòm sa yo. Pa egzanp, se pa seizure sèlman, se pa anxiety sèlman non, nou gen muscle spasm. Muscle spasm lan se lè misk ou yo ap bat, ok? M pa konn si pafwa nou konn santi sa nan men nou oubyen figi nou, ou wè kò ap bat top, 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 muscle spasm, ok? So, kounye a nou pale de efè segondè yo. Now, m konnen nou pral di, Flo, kijan m te ka jwenn tout ti kat sa yo avèk non maladi yo, avèk pou ki maladi yo bon, kijan yo, sou ki kote nan kò nou yo aji, efè segondè yo, kijan m ka jwenn tout ti kat sa yo? Ou pa bezwen pè, alafen leson, m ap mete tout ti kat sa yo ansanm dekwa ou menm pou ka pran foto si ou ta vle. Now, an nou pale de efè segondè yo. Remèd sa yo, yo mete w nan yon state, nan yon fason kote ou santi w sedated. Sa vle di ke ou pa djanm, ou santi w gen dòmi. So, pafwa, doktè toujou di w pa kondwi lè w ap pran remèd sa yo. Li trè enpòtan pou w pa kondwi lè w ap pran jan de remèd sa yo. Antanke yon enfimyè, oubyen fiti enfimyè, li enpòtan pou gen yon konvèsasyon avèk pasyan ou lè w ap travay avèk yo sou lè y ap pran remèd sa yo. Pa egzanp, li trè enpòtan pou yo konnen se pa yon remèd yo ka diskontinye toudenkou byen vit. Ok? So, ou sipoze ralanti pasyan sou remèd lan ti kras pa ti kras. Nou sonje talè a mwen te di w benzodiazepines, se li gen mo benz lan ladan ni. Kounye e mwen di w li reyèlman fò. Kounye a an nou pale w de buspirone. Te m zoom pou ka wè l. Ok? Buspirone, ou wè l gen mo bus lan ladan ni, B-U-S, bus, bus, ok? Li pa tèlman fò. Lè w ap kondi yon bis, le pli souvan ou pa ale fò, ok? So, men, te m montre w po remèd lan tou pou ka wè li. Pafwa yo pa mete bus, yo pa mete bus, yo mete Buspar sou box lan. Se sa k fè w pral wè, te m redui pou m ka montre ou. Se sa k fè w pral wè, antre parantèz, yo mete buspirone, yo mete buspirone epi antre parantèz Buspar, paske se mo sa a ou pral wè sou bwat lan. Kounye a, an nou pale de poukisa yo itilize yo. Tout remèd sa yo, yo la pou anxiety, yo la pou panic, remèd sa espesifikman, anpil ladan yo, yo la pou anxiety, moun ki gen pwoblèm anksyete, yo pa ka relax, yo toujou pè, ok? Oubyen panic disorder, oubyen OCD, PTSD, etc. Kounye a, sou kisa yo aji medikaman sa yo? Well, an nou pale de dopamine avèk serotonin, ok? Nou konnen dopamine avèk serotonin, yo jwe yon wòl nan dòmi, nan memwa, nan dijesyon, etc. So, lè dopamine level ou ba, oubyen lè serotonin, zoom pou ka wè li, lè serotonin level ou ba, ou pral gen pwoblèm pou regilye mood ou. Sa vle di ou gen dwa fache tout tan, tout bagay irite ou, etc. Ok? Epi tou, li gen dwa fè ou pa ka rete kalm, ou pa ka konsantre, ou santi ke ou pa kontan, etc. Men lè level a bon, ou sipoze alèz, ok? Ou p ap gen pwoblèm, ou gen dwa pa, ou p ap pran pwa, konsa tou lè level a pa ba, ou gen dwa pran pwa, ou gen dwa gen pwoblèm dijesyon, Etc. So, serotonin avèk dopamine, an nou asosye yo avèk kè kontan, ok? Lè yo ba tou, an nou asosye yo avèk tristès. So, remèd sa yo, yo la pou yo ede kontwole serotonin avèk dopamine level nan kò nou. Kounye a, paske medikaman yo anpil, se sa fè nou ale. Ok, kounye a nou pale de SSRI drug yo, ok? Menm jan avèk lòt dwòg yo, dwòg sa yo se menm bagay la. Lè level serotonin nan sèvo ou ba, yo ka koz ou gen depression, anxiety, ou pa ka dòmi. So, yon doktè ka preskri ou sa n ap rele Selective Serotonin Reuptake Inhibitor, oubyen SSRI, men li la, SSRI, Selective Serotonin Reuptake Inhibitor, ok? So la pou yo ka booste serotonin level ou, increase, ok? Increases serotonin, pou yo ka booste serotonin level ou, dekwa ke pou ka soti nan depresyon. Ki efè segondè yo gen? Ou gen dwa ou gen pwoblèm seksyèl, kote ou pa anvi, ou gen dwa vin pran pwa, etc., pa ka dòmi. Antanke yon enfimyè, menm jan avèk lòt medikaman yo, ou ka wè pasyan vin plis ajite, oubyen ou gen dwa di pasyan, men efè segondè yo, li gen dwa vin confused, li gen dwa gen fyèv, li gen dwa ap tranble, etc. So la li trè enpòtan pou pasyan konnen sa. Epi tou, full efè, sa vle di pou pasyan ka santi efè ke remèd sa genyen sou li, oubyen pote yon solisyon avèk pwoblèm lan, li ka pran 4 semèn. Epi tou, se pa yon remèd ou ka sispann toudenkou. Te montre ou non remèd sa yo sou bwat lan, men yo la tou, nou pa t li yo, nou li yo. Nou genyen Parazotin, nou genyen Parazotin, oubyen Paxil, nou gen Zoloft, nou gen Prozac, etc. Ok, te m zoom pou ka wè yo sou po an. Sak sou po remèd yo, yo pa difisil pou pwononse, ok, Parazotin oubyen Prozac oubyen Parazotin, m pa konnen. So, ou ka pwononse l konsa, li pa tèlman difisil. Men la, ou sipoze konnen bwat lan tou e wè li. Kounye a, an nou pale de SRI yo, medikaman yo. Nou te pale de SSRI, kounye a n ap pale de SNRI, ok? Dwòg sa yo, yo gen menm similarite avèk dwòg sa yo, SSRI yo. SSRI drug yo avèk SNRI yo, yo gen menm similarite. Pa egzanp, nou pran dwòg sa yo pou ka konbat depresyon, anxiety, fibromyalgia, osteoarthritis, pwoblèm avèk low back pain. Kisa yo aji? Ankò remèd sa yo, yo monte, booste, increases serotonin and norepinephrine. Ok? And norepinephrine. So, se jan de moun sa yo ki gen pwoblèm avèk depresyon, pwoblèm diabetic, se moun sa yo ki sipoze pran medikaman sa yo. Ki efè segondè yo? Moun lan gen dwa santi li nauseous, sa vle di bouch li plen dlo, oubyen, you know, li pa santi l alèz, li gen dwa pran pwa, li gen dwa gen pwoblèm seksyèl, li santi li dizzy, sa vle di twouble, etc. Antanke yon enfimyè, ou dwe gade pou wè si moun lan confused, si li gen fyèv, si li hallucinate, si li genyen hallucination, tout sa yo, oubyen si l ap tranble, tout sa yo ou sipoze swiv e di pasyan sa yo se kèk efè yo, maladi sa yo ka gen, remèd sa yo ka gen sou sante pasyan. Kounye a, an nou pale de kèk règ jeneral ou sipoze konnen antanke yon enfimyè. Ankò nou di règ sa yo jeneral, sa vle di yo pa aplike pou tout bagay, men an jeneral, si ou konnen sa yo nan yon tès, ou ka elimine repons ki pa bon yo epi chwazi sa ki bon yo. An jeneral, antanke yon enfimyè oubyen yon fiti enfimyè, li enpòtan pou konnen generic names for medications. Li enpòtan pou konnen non jenerik yo pou tout medikaman yo. Epi tou, an jeneral, anpil medikaman pa safe pou fanm ansent pran. Ok, li pa bon pou fanm ansent pran. Yon lòt bagay ankò ki enpòtan pou pale avèk pasyan, trè enpòtan pou fè sa n ap rele counsel, counsel your patient, ok? Pale avèk pasyan ou, epi di l, fè yo konnen ke gen yon seri de medikaman, yo pa ka just sispann li toudenkou. Trè enpòtan pou edikasyon sa yo fèt, e ou menm tou pou konnen sa tou. An jeneral, li enpòtan tou pou pasyan, kounye a nou pale de antibiotic yo. Antibiotic yo, yo trè enpòtan antanke yon fiti enfimyè, pou konnen ke antibiotic yo, ou sipoze fè culture pou pasyan avan, ok, pou ka wè ki sòt de rezistans li genyen kont antibiotic sa yo, epi ba l antibiotic sa yo pandan w ap tann rezilta. Sa vle di gon staj, espesyalman lè w ap pou antibiotic yo, gen yon staj, gen yon pwosès ou sipoze fè avan. Culture first, epi ou gen dwa bay pasyan antibiotic la pandan w ap tann rezilta culture. Li trè enpòtan tou, lè w ap pran yon test, y ap pale w de efè segondè ke maladi yo gen sou sante moun, ke remèd yo, eskize m, ke remèd yo gen sou sante moun, li enpòtan pou pran chwa tèt fè mal oubyen GI upset, ok? Li p ap yon bagay serye tankou pwoblèm pou pasyan retain, urinary retention oubyen seizures, malgre yo kapab, men anpil fwa se tèt fè mal avèk GI upset ki se pi bon opsyon. Sa yo se an jeneral yon seri de règ nou sipoze konnen. Li trè enpòtan tou pou nou konnen ke medikaman yo pafwa yo konn fè travay yo trè byen. Sa vle di yo fè travay yo too well. Ok? Lè yo fè travay yo trè byen, sa ka vin pote yon pwoblèm tou. Pa egzanp, yon pasyan ou bay yon remèd pou blood pressure, ok, si remèd lan travay byen, pasyan vin gen dwa genyen hypotension. Oubyen yon pasyan ki gen sik, si w ba l yon remèd, remèd lan travay twò ekstrèmeman byen, li gen dwa vin genyen hypoglycemia, ok? Oubyen si ou bay yon pasyan yon remèd kote ke sa n ap rele anticoagulation, oubyen blood thinner, pafwa si remèd lan travay twò byen, pasyan vin gen dwa gen yon pwoblèm kote ke l ap senyen. So, sa vle di ke remèd yo gen dwa travay ekstrèmeman byen e yo pote yon pwoblèm, konsa tou yo gen dwa travay ok, yo pote efè segondè ki pa tèlman sevè. Alò, lè m di remèd yo travay twò byen an, se pa pou di ke, sa vle di yo depase lèbòn, yo travay ekstrèmeman byen, m te ka di, ok? So, konsa tou, lè remèd la travay twòp, li gen dwa pote yon efè negatif. Si remèd lan travay nòmal, li ka pote efè segondè tou, men li p ap tèlman ekstrèm. Mwen swete mwen klè. Kounye a, an nou fè yon ti mize sou, ban m zoom pou ka wè li, benzodiazepine, ok? Rezon ki fè mwen bezwen mize sou benzodiazepines yo, paske yo se yon seri de sedatives, ok? Kisa sedative ye? Sedative, depi w tande sedatives, panse avèk yon bagay ki pwomote kalm, ok? Epi li pwomote, li ede w dòmi. Yon bagay mwen vle fè nou konnen avèk benzodiazepine, yo se yon seri de sedatives ki fini pa zolam oubyen zepam. Ban m montre w pou w ka wè. Ou pral wè anpil ladan yo fini pa zolam. M swete nou wè, te m zoom byen. Zolam, zepam, so, pam. So, toujou pote atansyon avèk prefiks yo oubyen rasin mo an oubyen jan mo a fini pou ka ede w sonje tout medikaman sa yo. Rezon ki fè mwen fè yon ti kanpe sou sa, paske tout lòt medikaman ki pral vini yo, w ap wè yo gen yon kategori, epi gwoup dwòg oubyen medikaman ki vin anba kategori sa yo, lepli souvan yo konn fini menm jan oubyen yo konn gen yon bagay ki ka idantifye yo, ki. ki ka montre w ke yon seri de gwoup de dwòg ki sanble pa fason yo ekri. Tout ti detay sa yo, mwen swete yo ede nou. Nou pa just pran tan pou nou eksplike yo, men nou pran tan pou nou eksplike yo paske nou konnen y ap ede w memorize yo pi byen. Kounye a, an nou pale de antidot. Antidot lan, premyèman, m pwale nan yon lòt ekran pou m ka eksplike l pi byen, paske gen yon seri de antidot ou sipoze konnen, ok? Li pa nesesè pou konnen tout nèt, men gen yon seri de gwoup ki ekstrèmeman enpòtan ou sipoze konnen yo. Nou pwal eksplike kisa antidot lan ye, nou pwal dekonpoze mo a pou ka fasilite w konprann li pi byen. Nou gen yon anpil antidot ke nou pwal eksplike w nan videyo k ap vini yo. Men, nan videyo sa, nou bezwen konsantre sou antidot pou dwòg ke n ap rele benzodiazepines. Ok? Antidot lan se flumazenil. Ok? Sa se antidot pou benzodiazepine lan. Now, kisa yon antidot ye? Te mwen montre w la, mwen wè kat sa ka fasilite w konprann li pi byen. Kisa yon antidot ye? Si nou t ap dekonpoze mo an, mo an se anti, ki vle di kont, oubyen an anglè against, epi dote, ki vle di to give. Ok? So, si nou t ap ba l yon definisyon literalman, nou t ap di to give against, pou bay kont. Ok? So, ban m ba w yon lòt egzanp ki ka ede w konprann pi byen. So, an nou di, pa egzanp, ou bay yon pasyan Warfarin. Nou konnen Warfarin se yon blood thinner li ye. Ok? So, pasyan an, apre li fin pran Warfarin lan, li kòmanse ap senyen. La, antidot ou ka ba li se vitamin K. Èske nou konprann? Ok, mwen swete si nou pran klas la, nou konprann konsèp antidot lan. Nou gen dwa tèks mwen sou WhatsApp, di Flo mwen konprann konsèp antidot lan. Anpil fwa, nou pral wè mize sou yon seri de topik, se paske pi devan nan klas lan, si w pa konprann kisa antidot lan ye, si w pa konprann dwòg yo avèk kategori lòt dwòg ki vin anba yo, l ap enpe difisil pou nou lè nou pwolonje oubyen avanse nan klas lan, l ap pi difisil pou ou pou ka konprann klas la. Se sa k fè nou pran tan pou nou ka eksplike antidot yo, epi tou, talè a nou te pran tan pou nou eksplike w benzodiazepine avèk yon seri de dwòg ki vini avèk, nou te di w benzodiazepines lan, yo se yon seri de sedatives, nou te eksplike w sedatives sa yo, yo ede w kalme, yo ede moun ki ajite kalme, epi yo ede w dòmi. Nou di w anba benzodiazepine lan, gen yon seri de dwòg ki fini pa Zolam avèk Zepam, yo enpòtan pou konnen yo. Mwen swete tout ti detay sa yo ap ede nou. Ankò, mwen genyen pou m fè yon lòt videyo kote n ap pale de dwòg antidote sèlman. Ok, m pa konn nan konbyen videyo nou ka fè li, paske nou pa vle kouri ak klas la, nou reyèlman bezwen pran tan nou pou nou ka eksplike w tout detay yo. Kounye a, an nou pale w oubyen kontinye pale w de dwòg yo, paske pharmacology, se sa. Nou pral pale w de yon seri de antidepresan. Depi w tande antidepresan, se yon tout kategori dwòg sa yo n ap pale de yo nan klas, nan videyo sa. Se yon seri de dwòg ki ede kalme, ki ede moun ki nan depresyon vin soti nan depresyon. Dwòg sa yo, te m zoom pou nou ka wè pi byen, nou pral pale de bupropion, ok? Nou te montre ou non li sou bwat lan, ki se Wellbutrin. Te montre ou foto an pou ka wè li. Li toujou bon pou nou wè foto dwòg yo, sa ap reyèlman ede nou. Epi nou genyen, ban m zoom pou nou ka wè, nou genyen trazodone, epi nou genyen vilazodone, epi nou genyen mirtazapine, ok? So, dwòg sa yo, poukisa yo pran yo, ok? An nou pale de use lan, paske sa enpòtan. Moun pran yo oubyen doktè preskri yo pou moun ki nan depresyon, oubyen pou moun ki pa ka, ki bezwen sispann fimen, ok? Gen anpil moun ki pran dwòg sa yo. Ou, ki pran dwòg sa yo oubyen doktè preskri yo dwòg sa yo si yo gen pwoblèm oubyen yo ta vle sispann fimen. Now, ou pral wè tout dwòg nou te pale w yo, yo tout gen menm relasyon, yo tout anba menm anbrela, yo ede geri menm maladi, men gen sa ki pi fò, gen sa ki pi, efè segondè yo pa tèlman fò. Lè n ap pale de pi fò, nou sonje nou te ba w yon seri de mo, pa egzanp, benzodiazepine lan, nou konnen li pi fò, e epi nou te di w konsa, panse a mo benz, ok, paske ki gen, ki se yon machin ki gen yon motè ki trè aselere. Epi, lè n ap pale de dwòg ki pa tèlman fò, sa vle di efè segondè yo pa tèlman strong, ou ka panse avèk buspirone, ok, oubyen Buspar. So, dwòg sa a, efè a pi leje ke benzodiazepine nan. Ok. Kijan bupropion lan ede? Ok. Bupropion lan, li ede eleve oubyen increase dopamine level nou. Ok. Dekwa pou nou ka sispann kèlkeswa maladi ki gen relasyon avèk depresyon oubyen si yon moun gen yon adiksyon, li ta vle sispann fimen. Pafwa, yo bay remèd sa a nan yon fòm grenn, ok? Ou ka pran ni 3 oubyen 4 fwa pa jou e doktè pa pwomote ou pou kraze l, sa vle di ou pa ka kraze l anba dan w. Ti detay sa yo enpòtan paske nan yon tès ou pa janm konnen. Gen anpil manje, gen anpil remèd lè w pran yo, ou doktè konn di w egzakteman kijan pou pran. Remèd sa ou ka pran avèk manje, konsa tou ou gen dwa pran san manje. Nan nou konnen tout remèd sa yo gen efè segondè. Yon efè segondè ke bupropion li menm li genyen, se ke moun ki pran lan oubyen pasyan, pafwa pasyan ka santi li nervous, oubyen yo gen dwa konstipe, oubyen yo konn gen pwoblèm dòmi, oubyen yo konn gen tèt fè mal. Now, la ou pral wè, nan, antanke yon enfimyè, MAOIs, anpil fwa nan tèks ou pral wè abrevyasyon sa anpil. Abrevyasyon sa mwen just bezwen pou konnen, li se yon gwoup medikaman ki trete depresyon. Ok, se tankou se yon fanmi medikaman ki trete depresyon, se de yo n ap pale la. E finalman, mwen ankouraje nou tou pou nou fè rechèch pèsonèl nou yo, paske lè nou yon enfimyè, ou vin yon enfimyè, oubyen vin yon doktè, nou p ap jwenn pwofesè yo pou ki gide nou. Li trè enpòtan tou pou nou pran edikasyon nou an chaj, epi pou nou depan plis sou rechèch nou, paske nou k ap aprann anpil bagay nan rechèch yo, e mwen swete nou te pran bon nòt. Mèsi, rete branche pou yon lòt videyo.